What's up you guys? Byenveni sou chanèl Richama Gang. So, jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. Videyo sa mwen pral fè yon videyo ki rele Haitian Tag. Haitian Tag. So, pa bliye pou nou abòne sou chanèl mwen, ban mwen like si nou enjoy videyo sa, and comment, ban mwen kòmantè anba videyo a. So yes, mwen pral fè yon videyo avèk zanmi mwen, Pierre wè la. Non, men sa ba la. We start. Ki jan la? We start. Mary, we start. Avèk, ok, mwen fè videyo jodi avèk Maury. Pa gen son. So, mwen gen kesyon la pou n al poze paske mwen pral fè yon Haitian tag. So, yeah, pa bliye pou abòne sou chanèl mwen. Ok guys, premye kesyon an, premye kesyon se, ki manje ayisyen ou pi renmen? Bannann ak pwason. So, mwen manje ayisyen mwen pi renmen se diri ak sòs pwason, pwason dwe fri. Yeah, fò l fri pwason. Yeah, so. Epi mwen fò li menm pa soti di, 'cause depi l soti di, mwen ap jete l nan garbage. Ok. So, dezyèm kesyon se ki atis ayisyen ou pi renmen? J-Beast, oh my gosh. So, atis And Wendy, Wendy. Atis ayisyen mwen pi renmen se, mwen m ka di Wendy. Wendy. Wendy, yes. M pi renmen, mwen renmen Wendy anpil, yeah, m toujou tande mizik li. So, ok, twazyèm kesyon se kisa vin yon Ayisyèn vle di pou ou? Mwen fyè de tèt mwen, mwen se Ayisyen. Ok, mwen menm, mwen fyè paske m se yon Ayisyèn. Because you know, our Haitian flag is coming up, so we have to bust that up. What the fuck? M pa ka ri. Ok, ok. Katriyèm kesyon se, ou konn danse konpa? Yes, mwen konn danse konpa. Cheri, benye m. Ooh, benye. M pa konn danse konpa, m pa konn danse konpa. I mean, mwen konn danse konpa. 'Cause you know, fanm Jamel oswa fanm Léogâne, lè yo al nan rara yo, fò yo touye. So, ou pral danse yon ti konpa, wi, ou pral danse yon ti konpa. Eh, lanmerd. Non, fò l al danse yon ti konpa paske l di l konn danse konpa. Non, pa jodi, lè yon timoun lòt fwa. Because my face I'm wearing is ugly. So, guys, senkyèm kesyon se, ou gentan al Ayiti deja? Yeah, mwen te ale Jakmèl. Yeah. Konbyen fwa w ale? One time. Mwen m pa, depi lè m vin isi m pako al Ayiti deja. Like, m pako ale. M gen pou m ale, like. Ou se. So guys, yes, nou tounen. We start over? No. M ap kontinye avèk kesyon 6. Pou mwen. Ou gentan, yeah, kesyon 6, dènye kesyon. Mwen, Kisa ou apresye nan Ayiti? Sa mwen, I mean, sa mwen apresye nan Ayiti, mwen, like, fyè de pèp mwen yo, lè yo ap pale de Ayisyen yo, like, toujou di konsa. Gen pèp ki pa pale byen. I mean, gen, yeah, gen some pèp nou an ki pa pale byen, but lè mwen gen ladan ki menm mwen toujou ap pale de Ayiti, Ayiti se bèl ti cheri. So, ou toujou pale byen de Ayiti? Of course, always, that's my baby. Here, Donald Trump deal with this. Yeah. So, guys, make sure ou bay videyo sa yon like. And bye, Si w enjoy li, and enjoy that video, and bye. Period. M gen pou m montre men nan videyo. So, bay videyo sa yon like. Can't wait for Haitian Friday, y'all, May 18. Like, you know, Haitian. M kwè m ap fè yon videyo pou Haitian Friday a. Ki jan de? Fè li with other Haitian pito. Like me, Gaël, ou menm. In the cafeteria, fè li with tout timoun ayisyen, but pa Like, but them, e zan timoun sa ki la bòs ak mwen konnen mwen. Pa pale avè timoun yo konsa. Okay, guys, make sure you give this video a thumb up. Thumb up, period. And bye, guys. Peace.